Madam, mesye, nou tounen pou dezyèm pati videyo e anrejistreman sou plan ki te fèt pou te asasine prezidan nou an, Jovenel Moïse. E nan dezyèm pati sa, m pral di nou egzakteman ankò kisa de lòt sòlda, yon sòlda ki rele Carlos Giovanni Guerrero avèk kapitèn Herman Rivera ta va deklare yo menm. E men avan tou, fò m di nou ke nan premye pati anrejistreman an, Yepes nan deklarasyon li ta va fè konnen ke se paske yo te deja planifye e plan an se te pou yo ale nan palè prezidansyèl la e la yo t ap jwenn pwoteksyon. Se rezon sa ki fè yo menm yo pa te gen yon lòt plan ke yo te fè pou yo te kapab sove. Donk, Carlos avèk Rivera, e men kisa e Carlos ta va di li menm. Li di konsa ke operasyon an te gen an tèt li Ayisyen-Ameriken James Solange avèk Vincent Joseph, epi akonpanye de Capadol avèk Helman Rivera. Se te moun sa yo ki te an chaj pou kapab e planifye tout bagay. E sòlda ta va di li menm se nan 2 dènyè semèn yo ke yo ta va aprann ke travay ke yo ta va gen pou yo fè a, se te asasine prezidan peyi a, avèk tout lòt moun ki te nan kay la. Donk se 2 semèn avan yo asasine prezidan an, se nan moman sa a ke yo te rive konnen ke travay la se te asasine prezidan an avèk tout moun ki nan kay prezidan an. E apre yo te fin konnen enfòmasyon sa a, e sòlda a ta va di ke te gen yon reyinyon ke eks militè yo te fè avèk konpayi sa ki rele CTU an, ki ta va sanble se konpayi sekirite an ki ta va sitiye l swa Etazini oubyen Kolonbi. Donk, yon fwa ke yo te fin konnen vrè objektif la se te tiye prezidan an avèk tout moun ki te nan kay prezidan an, donk te gen yon reyinyon ke yo te fè avèk CTU, e se te nan reyinyon sa a ke yo ta va vin e mete yo dakò ke se sèlman prezidan an ke yo pral asasine. Donk si pa te gen reyinyon sa a, ta va sanble se tout moun ke yo ta jwenn nan kay la ke yo t ap elimine. Men gras Bondye, e objektif la te vin chanje, plan an te vin se sèlman prezidan ke yo ta dwe asasine. Epi sòlda sila Carlos ta va di ke li menm li te aksepte pou l antre nan kay prezidan an, men sèlman li te rive jis nan kwizin nan. Epi moun ki ta va antre nan kay prezidan an, kote prezidan te ye a, nan chanm prezidan an, se ta va Mario Palacios y Mauricio Javier plis Capadol. Ebyen 2 moun sa yo, Javier Romero y Capadol, e moun sa yo e sanble ta va se moun ki fè pati de 3 sòlda yo ki mouri a. Sòlda sa menm ki rele Helman Rivera, pandan yo t ap fè yon tchèk nan telefòn li, yo ta va dekouvri kominikasyon l avèk konpayi CTU an. Ebyen li menm se ta va moun ki te resevwa lòd nan men Perez Ortiz ki se manm konpayi CTU an. Ebyen Perez te pase l lòd e pou yo te kapab tiye prezidan an. E se bon, non, e se pa pou te kapab tiye prezidan, li te pase l lòd pou yo te kapab kaptire prezidan an, men se yon fos kapti. E paske se pa kaptire ta pral kaptire l vrèman, men se te tiye l paske se sa ki ta va plan an depi nan kòmansman. Ebyen, selon Helman Rivera, Perez Ortiz ta va fè l konnen ke se yon bagay legal ke li ye pou yo kaptire prezidan an, paske konstitisyon peyi Dayiti bay dwa pou yo kaptire prezidan an. Men, selon sa, an deklarasyon kaptenn nan, li te aksepte pou l te antre nan kay prezidan an. E non, se selon deklarasyon l ke li pa te antre nan kay prezidan an, men li te aksepte pou l ta va dirije operasyon an, donk dirije moun ki deyò kay prezidan an. Donk, se te sa ke li menm li ta va di. Donk, li pa t antre nan kay prezidan an, men li te aksepte pou l pran kontwòl, pou l dirije tout sòlda yo ki ta va nan espas deyò kay prezidan an. Donk, an gwo, se konsa tout bagay te pase, se konsa yo te rive asasine prezidan an. Donk, m ap mande nou, apre nou fin tande anrejistreman sa yo, silvouplè, enskri nan chanèl la oubyen nan chèn nan, e ajoute nou, epi kòmante, epi renmen anrejistreman an. Konsa, mwen va gen chans pou m pote lòt detay ki enpòtan pou nou. Mwen di nou tout mèsi, a la pwochèn.